Kòman nou ye zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a mwen deside fè yon ti pika poyo nan blayi sa. E lakay nou yo rele blayi. E m pap fè l ak tout non, m ap just fè yon pika poyo avèk 2 ladan. E m ap pral mete, netwaye yo, mete tranpe nan sèl ak sitwon e vinèg. M pral montre nou pwosès lan, se lè m pral mete yo tranpe nan epis. M ap kite yo pou demen pou epis la ka byen rantre ladan yo, e asid sitwon, vinèg la kapab byen rantre ladan yo. Epi lè sa, so mwen gen zoranj si, m gen sitwon, m gen vinèg. M ap vini avèk rès e mwen menm m pa twò renmen itilize poud epis yo anpil. So m genyen wi, m genyen, but m pa renmen twò itilize yo, m just natirèl, itilize yo natirèlman. Donk, e m ap pral netwaye poul la pou m ka mete l tranpe nan sèl ak sitwon e vinèg. Men, kòm mwen di nou deja, m ap kòmanse videyo a, se lè mwen pral tranpe l. M ap pral tranpe l, m ap mete l dòmi nan demen si Dye ve pou m fè pika poyo a. Pou l byen antre ladan. Ok, mes amours? Vwala, mwen fè mizanplas la pou m montre nou sa m ap mete nan pika poyo m nan, paske m pa twò itilize poud epis. Sa se yon epis m pral prepare pou li espesyalman. E m pran yon tèt lay antye, mwen pran seleri, pwawo, pwavwon vè, jòn abriko wouj, yon grenn piman m ap blende l ladan l, pèsi, e m ap met ten tou. La mwen genyen moutarde de Dijon m ap itilize, epi vinèg m ap itilize pou m asezone pika poyo m nan. Donk sa se mizanplas yo. Gen lòt bagay toujou, wi, m ap mete ladan ki pa la. Donk, rete swiv tout pwosès yo pou nou ka wè kòman pika poyo m nan pral soti. Mes amours, rete branche, swiv etap yo, etap pa etap, pou nou kapab wè. Non, kounye a la, m pral blende epis pou m fè pika poyo a. Jan m te di nou an, nou wè m mete piman ladan, m mete seleri, m mete pèsi, ten. M pa blende jiwòf la ladan, m pral mete yon ti poud jiwòf ladan, m pa fè l twò nwa pou l fè epis la nwa. M ap pral blende. Apre sa, m va mete yon ti poud jiwòf ladan, m gen jiwòf an poud. Donk, m pral blende tout ansanm, pwawo, lay, zonyon, pwavwon. E ke pou m kapab tranpe pika poyo m nan. Nan epis mwen, m pa twò egzajere, m mete yon ti poud keri tou piti ladan l, m mete yon ti, m mete sèl, m mete yon ti poud oregano ladan l. Epi m pral blende l. M mete yon ti dlo ladan l paske blendè sa pa food processor. Ok. Epis la blende, m ap ajoute yon ti lwil doliv ladan. M ap, e pou kapab konsève l. Epi m ap pral konsève l pou m jwenn, pou m mete nan pika poyo m nan. Ok, mes amours. M pral ajoute epis nan, m pral ajoute epis yo nan poul la pou m fè pika poyo a. Jan nou wè, depi maten y ap tranpe nan sèl ak sitwon, kounye a mwen se yo, m retire yo ladan. Mwen pran 2 m bezwen fè pika poyo a. M ap fè pika poyo a avèk 2. E sa se epis la m sot prepare a. Nou konnen mwen menm, m pa twò renmen itilize. E Mwen mete yon ti pwav ladan, m pa mete anpil pwav. Ajoute yon ti pwav ladan, mwen ajoute yon ti poud oregano ladan. Yon ti poud oregano. Mwen mete yon ti poud jiwòf ladan. Pa anpil paske jiwòf la kapab fè li vin tou nwa. Sa se yon jiwòf an poud. M ajoute yon ti poud jiwòf ladan. M mete yon ti moutad ladan. M mete yon ti paprika ladan. M ajoute yon ti tabasko ladan. Menm si epis mwen an te blende a yon piman. Mete yon ti tabasko ladan. Kounye a la, m pral mete ji sitwon avèk vinèg la. La, mwen gen ji zoranj si avèk sitwon. Mwen pran yon zoranj si avèk sitwon. Mwen ajoute l ladan. M pral ajoute vinèg lan ladan. Epi, m ajoute vinèg. Vwala. Mwen ajoute, telefòn nan te di, pa dichaj non, li te full. Mwen ajoute, ki fè m pa t gentan montre nou rès sa. M ajoute yon ti lwil doliv ladan. Ak kisa m pa t mete devan nou ankò, m pa sonje. M mete tout bagay yo, kounye a la, m ap kite l dòmi ladan. M pral mete l nan frijidè, m ap kite l dòmi nan asezonman sa. Vinèg, sitwon, zoranj si, avèk epis. Sa la, m ap kite l dòmi ladan. Epi demen si Dye ve, pou m kapab fri kapoyo nan. Sid mwen ap byen rantre ladan. Li gen yon bon ti gou piman, li gen bon gou. Menm si ou wè m pa met magi ladan, li gen bon gou. Ann nou ret tann demen si Dye ve pou nou jwenn rezilta final la. So la, m pral finalize pica pollo m nan depi yè. L ap tranpe nan asezonman depi yè. So, farin nan, mwen mete yon ti garlic sèl ladan l, black pepper, paprika, avèk yon ti poud kari. Sèl, garlic, sèl, lay la gen sèl ladan. Mwen koupe, kase 2 ze, mwen pral mete yon bwat lèt ladan pou m ka al fri pica pollo. M mete yon ti tabasko nan ze a. M mete lèt, m mete epis blende ladan. Kòm nou konnen m pa itilize magi, m pa mete magi ladan nan bagay mwen an. M ap pral mete tabasko e epis blende. Poukwa pa? M ka tou ajoute yon ti sòs sa ladan. So, mix sa menm, okay. M pral ajoute piman. Lwil mwen ap cho la. Lwil la ap cho. M pral pase. M ap pase poul yo nan ze lèt lan. So, m pa t montre nou kote m te mete epis bindi a ladan. Silans, mami. Silence, ok? So, apre, m pral pase l nan farin nan. M fin pase l nan farin nan, m tounen pase l nan ze ankò. E m tounen pase l nan farin nan ankò. La mwen mete l, dife a pa dwe ni twò cho, ni twò ba. M ap kite l byen rete ladan l pou l kapab kwit. So, m ap prezante pika poyo m nan avèk yon ti pòmdetè. Poukisa m toufe l? Pou anndan an ka kwit. Se pou sa m kite l toufe. A fe dou, pou anndan vyann nan ka kwit. M ap prepare yon ti pòmdetè pou m ka prezante avèk li. Se pika poyo m nan. Tout bagay mwen pare la, m pral ranje asyèt la. M gen yon ti leti ak yon ti tomat. Mwen gen yon ti zonyon ki t ap tranpe pou l ki ka pran bèl ti koulè. Epi, m fè yon ti pòmdetè pou m ka manje. M pral ranje asyèt la pou nou, m ap tounen. So now mwen fini avèk asyèt la. Mes amours, men pika poyo nan. Sa se yon ti sòs ke m prepare avèk lay, zonyon, e ki te bouyi. Alò, yo bouyi nan poul, mete lay lan bouyi ansanm avèk zonyon, blende l avèk piman ki te bouyi nan poul lan. Alò, m te gon poul ki t ap bouyi, m te mete yo bouyi ladan. Mwen prepare l avèk yon grenn lavach ki ri pou m ka manje pika poyo a. Ti sòs blan, sòs sa tèlman gou. W ap just rache vyann ou, pike l, tranpe l ladan l, epi ou manje. Li tèlman gou, se waw! Si w te apresye, abòne, sone klòch la, kite yon kòmantè, envite yon lòt zanmi, yon lòt kòkòt vin abòne, pataje videyo avèk lòt zanmi afen ke plis moun kapab wè videyo yo e kapab dekouvri chanèl la e kapab wè videyo yo. M deja di w mèsi, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Bye bye. Enjoy!